Bonjou, bonswa, depan de lè nou pral gen chans gade videyo sa. Jodi a nan videyo jodi a nou vin montre w kòman pou konnen èske yon moun anrejistre nimewo telefòn pa w sou telefòn li. Ok? Dan le ka ou konn bay yon moun nimewo telefòn ou, epi l annik mete l sou telefòn li men l pa anrejistre l. Jodi a nan videyo sa nou vin montre w kòman pou kapab dekouvri sa e kontwole sa. Premyèman nou prale sou WhatsApp ki vrèman trè fasil pou nou kapab fè sa. Paske nou tout gen WhatsApp sou telefòn nou. N ap tape dwèt nou sou WhatsApp, Messenger a nou tout konnen. Nou prale nan 3 ti pwen ki anlè a. N ap tape dwèt nou sou li. Lè nou rive la nou prale nan nouvèl difizyon. Lè nou rive nan nouvèl difizyon n ap tape dwèt nou. Lè nou rive la n ap wè plizyè nimewo telefòn. Ok, n ap wè plizyè nimewo telefòn nan zòn sa la. Men n ap pral tape dwèt nou sou kantite nimewo ke nou vle. Ok. E n ap swiv, m ap pran yon egzanp. M ap pran egzanp nimewo sa. Ok, m pral pran yon lòt ankò. Jan m di nou an, fò n met chouke moun nan online nan moman. Se yon fason dekwa pou nou ka gen kontwòl. Èske moun sa li menm li anrejistre nimewo telefòn nou sou telefòn pa l? W ap wè anlè a m pran 4 nimewo. Kounye a kisa m pral fè? M prale nan ti V sa. M ap peze sou ti V a. Epi m ap voye yon mesaj. Ok? Swiv byen. M voye yon mesaj. Epi kisa m ap fè de nouvo? Menm mesaj sa m voye a, m ap tape dwèt mwen sou li. Epi m prale nan 3 ti pwen nou wè ki anlè a. M ap tape dwèt mwen sou 3 ti pwen an, m prale nan enfo. Lè m tape dwèt mwen sou enfo, w ap wè genyen 3 moun, nan 4 moun yo gen 3 moun ki anrejistre nimewo telefòn mwen. Paske otomatikman, ou tape dwèt ou, ou vin kontwole andedan espas sa la, w ap wè moun ki anrejistre nimewo telefòn ou sou telefòn pa l yo. Ok? Nan 4 m te anrejistre yo, sèl 3 moun sèlman ki anrejistre nimewo telefòn mwen sou telefòn yo. W ap wè se 4 li te ye. Ok? Sa vle di w ap wè se 3 ki parèt nan espas la la. Ok? Kidonk se konsa w ap kapab dekouvri, ya, se konsa w ap kapab dekouvri èske yon moun anrejistre nimewo telefòn ou sou telefòn li lè ke ou bay moun nan nimewo telefòn nan. N ap tounen. Kòman pou siprime e pati sa ke ou sot fè a, paske li vin parèt tankou yon gwoup, w ap antre sou li ankò, paske fò m tou montre nou pou nou ka siprime l otomatik lè nou fin gen kontwòl èske moun sa yo anrejistre nimewo telefòn pa w sou telefòn pa yo, kidonk nou pral montre w kòman pou w siprime sa ke w sot fè a dekwa pou l parèt sou telefòn nan. Ou prale nan 3 ti pwen an, lè w rive nan 3 ti pwen an ou prale anlè a, kote ou wè ki make info de la liste de diffusion, ou tape dwèt ou sou li, epi w ap wè men tou le 4 moun yo, nan 4 moun sa yo se yon sèl moun nan ki pa anrejistre nimewo telefòn pa m nan sou telefòn li. Nou prale kote ki di siprime a, n ap tape dwèt nou sou li, otomatikman nou tape dwèt nou sou li, l ap di siprime. Epi ou fin siprime l, epi dja w ap wè li pa la nan espas sa la ankò. Ebyen se konsa w ap kapab gen kontwòl lè yon moun anrejistre nimewo telefòn pa w sou telefòn li, e apre ou fin gen kontwòl sa epi ou kapab al siprime l pou l pa ret sou telefòn ou, paske l vin parèt tankou yon gwoup. Se sa ke nou te vin montre w jodi a sou chanèl lan, paske jan w wè nou di w la, n ap travay pi di pou nou vin avèk plis nouvèl videyo k ap enterese w. Si sa te enterese w, pa neglije mete yon like sou videyo a, epi pataje l pou plis moun kapab al dekouvri ki kantite moun yo genyen ki sou telefòn yo ki anrejistre nimewo telefòn pa yo sou telefòn yon lòt zanmi.